Televize, medya an liy yo, ki reponn prezan nan konferans pou laprès la. Pati sos. Nou salye laprès pale, ekri, televize e medya an liy yo ki reponn prezan nan konferans pou laprès la. Pati sosyo politik Viv Ayiti ap bay konferans de près sa pou n raple avèk Ariel Henry ak tout gouvènman l nan, men tou pou n fè pèp ayisyen an sonje samdi ki 20 novanm ki sot pase la a sot fè Ariel Henry 120 jou depi l rive nan tèt pouvwa a. Depi lò, pa gen anyen ki regle sou le plan sekirite, grangou, mizè, chomaj, lavi chè, ensekirite, gang toupatou. Okontrè, yo finanse gang yo pi plis lajan ke jan Jovenel te konn bay. E nou pral vin wè peyi a desann trè ba. Pandan 120 jou a, nou poko janm tande pale de kesyon konsèy elektoral, apa de nèg yo te bay kòb pou al konwonp moun pou voye la. Men tou nou vin gade nou wè pa gen anyen ki fèt kòmkwa ke Ayiti ap desann pi ba. E jodi an, m kapab di w depi samdi, manda Ariel te gen nan men l pou 120 jou a, li fini. Paske konstitisyon an te klè nan atik 149 li, se ant 60 e 120 jou, kèlkeswa gouvèneman oubyen prezidan ki anpeche yon lòt ekip vin ranplase l. Donk nou gade nou wè jodi an la, Jiskaprezan, Ariel poko menm bay non sèlman bilan l, li pa di poukisa l la e pou ki lè, ebyen misyon l ap fini. Sa vin montre aklè, se yon bann moun ki akapare yon pouvwa, nou vin kapab konsidere yo o nivo nou menm de Viv Ayiti. Nou wè se yon diktati ki sanse kanpe la, paske lè yon gouvèneman pa konnen ki lè l te kòmanse, li pa konn ki lè l ap fini, li pa konn ki misyon l, ki atribisyon l, li pa konnen pou l jere pèp li, donk m kapab di w pou nou menm, nou pa rekonèt Ariel la kòm prezidan. Men tou nou tande anpil moun k ap sipòte Ariel ap pale kòm kwa ke prezidan Privè li menm li te fè plis ke 120 jou. N ap raple prezidan Privè te eli o second degré. Sa vle di se yon bann palmantè, ke l te senatè, ke l te depite ki te vote Ebyen prezidan Privè se kòm kwa ke se yon nèg ki pat pase nan eleksyon premye degre men li pase o segon degre. Donk jodi a bagay nap pale a la se blag. E sa fè maten an nou vin la pou n di Ariel ou pa gen anyen wap fè la, demisyone. Ou pa menm pare pou di men kilè wap kraze tout gang. Ou pa menm pare pou di men kilè wap bay yon konsèy elektoral. Ou pa menm pare pou di men ki dat premye tou eleksyon kapab fèt. Men si se pou n pale de fòmasyon gouvèneman nèg kap prepare pou chofe, pou moute teren an sou kesyon akò Kofal, ou pare pou bay manti. Ou pare pou woule nèg nan farin. Ou pare tou pou peye, ebyen, aktè politik pou yo kapab fè silans pa rapò avèk pwoblèm popilasyon an. Nou menm nou vin la pou n di Ariel, pandan 120 jou sa ou pa regle anyen, nou pa rekonèt ou la, e sa k fè nou vin mande w demisyone. Pa demisyone nenpòt ki jan, paske nou te klèman di o nivo de Viv Ayiti, Nou pa aksepte okenn lidè politik vin la ankò, e sa fè nou te sible yon seri de gwoup moun byen espesyal pou n di apati de fen Ariel la la pou yo kòmanse chita, pale antre yo, pou yo kapab gade ki lòt moun yo kapab rale mete akote yo, yon fason pou peyi a pa tonbe nan kawo. Sa vle di, nou pa rekonèt Ariel la, misyon Ariel sanse fini pou nou menm. Men si n ap pale de kòripsyon ki genyen nan ekip Ariel la, genyen yon doktè ki rele Henry Samuel Henry Saturne k ap jwe wòl chèf kabinè Ariel. E an menm tan tou gen Alix Richard ki se nimewo 2 fizyon, m kapab di w gon lòt ankò, sanse se yo 3 a k ap kowòdone tout aktivite e menm yo 3 a tou ki sanse jwe wòl chèf kabinè Ariel. Èske nou konnen gon kòb ki la pou kesyon entèlijans, sa vle di pou sekirite, e kòb sa a li se 24 milyon de goud ke chak mwa trezò piblik la dekese, lè 24 milyon de goud sa a tonbe, se 12 milyon de goud pou palè nasyonal, 12 milyon de goud pou laprimati. Donk, m kapab di w depi nan premye mwa ekip sa a monte, m kapab di w ekip ti triyo chèf kabinè sa a, Yo atrap 24 milyon de goud sa a e yo pa voye 12 milyon de goud bay palè, yo kenbe l a yo 3. Donk si n ap divize 24 milyon de goud pa 3, n ap di 3 fwa 8, 24, sa vle di chak nèg sa yo gen 24 milyon de goud nan men yo. Kiyès yo ye? Youn se Samuel Henry Saturné k ap jwe wòl chèf kabinè Ariel e Alix Richard ki se nimewo 2 Fizyon. E n ap travay sou twazyèm lòt moun nan. Nou vin tou di moun sa yo, piga yo konprann Ariel pral kouri la, epi 24 milyon de goud ap ret anba zong yo. Nou vin tou di yo sa, sa vle di kòb sa, se kòb trezò piblik, se kòb ki la pou Leta ayisyen. Bon, kounye a, lè yo ba yon kòb pou sekirite Ariel, oubyen pou entèlijans Ariel, epi nou manje kòb sa a. Kounye a la, lè yo manje Ariel nan lari an, nou pa vin di se opozisyon politik. Lè yo manje Ariel nan lari an, nou pa menm rann nou kont se nou menm ki responsab. Lè yo touye Ariel nan lari an, nou pral vin di se moun ki te lonje dwèt, alòske se nou menm ki pa fè travay nou, nou prefere pran kòb nou pou n byen manje nan pati politik nou, pou n byen bwè lakay nou, pou n byen fonksyone, epi nou lage misye an chit lib. Jodi a, nou vin di avèk pèp ayisyen, misyon Ariel fini pou nou menm o nivo de Viv Ayiti. E sa k fè modèl diktati sa a, nèg yo vle mete kanpe la, paske nan bon lojik, Ariel pa gon tèks de lwa o nivo palman ki kenbe l la. Li pa gon tèks tou o nivo konstitisyon an ki sipòte l la aprè 120 jou. Donk si misye la aprè 120 jou, li pa regle anyen, li gon grenn bagay pou l fè, tire la reverans. A bon antandè, salut. Yon lòt fwa ankò, Viv Ayiti ap salye près la pou sakrifis yo fè nan bay popilasyon an enfòmasyon, malgre tout nou konnen nan ki difikilte près la fonksyone, medya yo, jounalis yo, men yo toujou fè le maksimòm defò sa a pou pèmèt yo popilasyon an gen de enfòmasyon ki rive jwenn yo. Efektivman, jan kamarad Timothée sot di l maten an, e ann di Premye Minis Ariel Henry li ta gen yon manda. Si n pran selon konstitisyon 87 amande a, li klèman defini, l di si prezidan an an fonksyon an li anpeche pou kèlkeswa rezon an, men ki moun ki pou ranplase l. Kòm pa t gen asanble nasyonal ankò, Ariel Henry ta pral benefisye de nominasyon l pa prezidan dechi a, pa prezidan asasine a, ke manda l te deja fini, men l te toujou an fonksyon. E tout sa l t ap fè, l te di l te fè l selon lalwa. Donk, dofis, Ariel vin genyen mayèt pouvwa nan men l. Mayèt pouvwa nan men l, selon konstitisyon amande a, se pou ant 90 jou e 120 jou. Men, nan espas sa a, konstitisyon an di men ki responsablite PM nan genyen. K ap asire enterim a pandan 120 jou a. Pase delè sa a, ou vin ilegal. Donk, jodi a, kote n ap pale a, Ariel se pa defakto l defakto ankò, enben l sòti nan stad defakto a pou l tonbe nan yon lòt faz kote n te ka rele se yon menm yon diktati ki sou wout pou pran pye anndan peyi. Donk, manda Ariel fini, 120 jou a fini. Jodi a, men ki kote peyi a twouve l. Ou gen yon tyè sena, manda yo pral fini. Nou pa gen ankenn eli anndan peyi a. Se kòmsi Ayiti, nou te fèk sòti sou lakoloni, sou dominasyon nou pa kolon. Nou fin pran endepandans nou epi peyi a nou pa gen ankenn eli ladan l. Men nan sitiyasyon nou ye la jounen jodi an, pandansetan depi aprè 86 n ap kleyone demokrasi anndan peyi a. Jodi a n pa ka pale de demokrasi. Nou kapab gen anvi pale de demokrasi paske lalwa lalwa prèske pa egziste nan moman sa n ap pale la jounen jodi a. Se sa k fè nou menm o nivo Viv Ayiti, ankò yon fwa, nou priye de gras aktè politik yo pou ke le pli vit ke posib pou n jwenn yon antant antre nou, pou n jwenn yon konpwomi antre nou definitivman pou n mete avèk yon akò antre nou pou n mete yon gouvèneman, yon egzekitif bisefal, yon egzekitif a 2 tèt selon konstitisyon an ki pou pran rèy peyi a. Se sa k fè nou toujou ap ankouraje tout moun ki di nou nan akò yo, nan konpwomi, ke n fonn yo, nou fon sèl. An atandan, yo menm, yo bay delè jiska lendi 29 pou yon desizyon final sòti antre tout moun yo pou yo jwenn desizyon final la. Nou menm, o nivo Viv Ayiti, nou ba yo nou fè yo kredi sa. Le pli vit ke posib pou yo jwenn li. Paske prèske chak jou nou jwenn anpil apèl bò kot divès gwoup anndan sosyete a, swa de pati politik, swa de òganizasyon de la sosyete sivil e de lòt pèsonaj anndan sosyete a, n ap pale ansanm avèk yo pou nou wè ki meyè fòmil nou kapab rezoud kriz la. Donk, se pou n di avèk Ariel, peyi a p ap dirije. Jodi a la si w gen yon pwoblèm ou pa konn ki moun prèske pou w rele. Ou gen yon bann minis, 98 pou 100 moun ki minis, minis anndan gouvènman sa a, pa gen yon moun ki konn non yo. Ou pa konn kisa y ap regle. E pandansetan kòb ap gaspiye. Peyi a pa gen kòb. Men nan ki sitiyasyon nou ye. E ou vin pran pwoblèm gaz la jounen jodi a, ou mande ki moun ki gen responsablite. Gouvènman an te anonse pral gen gaz. Menm jan chèf Babekyou ki se alye pouvwa a, menm si l ap fè sanblan li anfas, menm jan l te fè manifestasyon kont Jovenel, nou konn sa se pou l jwe nan tèt popilasyon an. Men n konprann plan an. Li te di aba Jovenel, li te di mare Jovenel. Pi devan se li k pral pran zam li pou l mande jistis pou Jovenel. E ou wè se menm politik la l ap fè, aba Ariel. Pi devan. Li pral resevwa kòb li, li pral di Ariel m baw lese pase pou gaz la. Men finalman popilasyon ap mande kot gaz la fè. Malgre enfòmasyon Viv Ayiti bay avèk pouvwa a, yo pa teni kont de enfòmasyon yo e ou wè gaz la kontinye ap swiv menm koulwa. Sa vle di de boujwa, de moun anndan sektè prive a ki genyen, ki nan kesyon gaz la, yo pran gaz la nan tèminal yo, olye gaz yo ale nan ponp yo, pifò gaz yo se nan nan depo prive moun yo yo ye, enben ou y ap vann gaz la ozanchè. Y ap vann, y ap fè mache nwa avèk gaz la, pouvwa a konnen l, pouvwa a pa janm ka entèveni. E daprè enfòmasyon n genyen, lapolis gen enfòmasyon kòman gaz la ap vann nan gwo depo anndan peyi a, lapolis pa ka entèvni paske gen de moun anndan pouvwa a ki di direktè jeneral lapolis la ou pa dwe al la. Donk men nan ki sitiyasyon nou ye. Kilè n ap sòti ladan? E n konnen chak mwa desanm pral rive toujou gen rate gaz anndan peyi a. Sa vle di pwoblèm gaz la n genyen la jounen jodi an li pral plis agrave. Pou n fini, yon lòt fwa ankò n ap lanse yon apèl bay jij yo nan kou dapèl pou n di yo pran responsablite yo devan lalwa, pran responsablite yo fas a prizonye politik yo. Paske prizonye politik yo se pa yo t mete yo nan prizon. Se te yon desizyon politik ki mete yo nan prizon. Men n vle pou, nou pa t vle pou ke se desizyon politik la k mete yo deyò, nou vle pase pa lalwa. Men lalwa, nou menm ki la pou bay jistis, nou pa dwe kite ankenn moun politik ap fè presyon sou nou pou nou pa mete prizonye politik yo deyò, sou pretèks lè Anèl Belizè sot deyò avèk prizonye politik yo, yo pral anfas Ariel. Men se yon dwa. Konstitisyon an ba yo dwa sa a. Y ap manje prizon se ilegalman. Nou vle legalman pou yo mete yo deyò, yo menm pou yo vin vakye avèk okipasyon yo nòmalman. Yon lòt fwa ankò, nou di jij yo nou konte sou yo pou yo asime responsablite yo selon lalwa. Mèsi bokou.